Yo! Hold up, hold up, hold up. Hold up, hold up, hold up. Kèt mesye, fanm nan ban m divòs. Yo, how in the hell did you find my location? Imbecile, this is America. Can find you anytime, anywhere. What the hell? Bon, se grenn kat se pou piyay. Sorry? You got served. Kèt mesye. Ou sur se nan katye sa a misye rete? Bon m di w se la a. Kòman w fè konnen? Pa gon bagay k ap pase la nan ti town Philadelphia sa pou m pa konnen non. E machann zenyèz wi m ye. M konn sa. Haan, e sa manman. Ou wè aprè m fin fè w pran machin sa anba bounda l. Hum. M konnen gon jou l ap vin nan restoran an reta. M ap tou fayè sa. Non, pa fè sa. Ou pa fayè l, pa fè sa. Ou konnen nan lavi fò w pa rann mal pou mal. Se vre, m pa bezwen Henry pou gason ankò. Bondye ap tande m, m pa bezwen l. Men fòk pa fè sa. Se ti sèl manti degaje a l genyen. E ki mele m? Epi tou, ban m poze w yon kesyon. Kot sa w t ale, kot sa w t al pran la a? Malandren an chaje a bab nan machwè l p ap regle anyen. Valè bèl grenn gason k genyen, byen kanpe, edike, konn pale. Ou pa janm wè Henry? Ou konnen se konpran w konnen. E sa manman. Antouka machè, m ap di w byen. Ou wè le jou ou retounen avèk Henry, amitye m avè w tou fini. Pa di sa. Nou la. Men, ok, men machin nan wi. M pa di w se la Meni. Meni, e lè la wi. Rete. Se la m te pake machin mwen an. Oh. Rete. Kote machin mwen an? Oh. Ki tenten sa? M pa konprann. Katye sa son bon katye li ye, m pa konprann. Kot machin mwen? Gad yon tenten! Kat mesye yo vòlè machin mwen! Oh! Kèt! Te m rele polis. Talè, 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 poko, poko. Shit! Kiba se Amanda nou vin la ki pran machin nan? Sa pa twò piti pou l fè non. Kèt, anvan m rele 911, te m rele manmzèl anvan. Kèt mon Dieu. Pito se vòlè yo vòlè machin sa se pa Amanda ki pran l. Konn sa l pap pa rete. An gen machin anba bounda w pou woule. W ap rele. Kèt mesye sa. Sa fout gen rele moun sa. M ap pran l. Mwen pake la. Sa k fout genyen? Oh cheri, kòman sa w ap pale ansanm avè m menm? Kòman w ye? Cheri? Ou wè mo cheri, madanm sa? Ou bezwen bliye sa. Sa k fè w rele m la? Sa k genyen? Oh, se pa madanm ou, se pa madanm mwen ou ye? Bon, te mèt ou pe ou voye papye divòs sa, papye divòs sa m poko janm siyen l non, sa vle di nou toujou legal wi devan Bondye. Ou bezwen chache yon kote w grate tande Henry. E, cheri, se yon bagay m rele w la pou m di w wi. Enhen, ki nouvèl? Sa k genyen? Tande non, e, machin mwen an, sanble, sanble yo vòlè l wi. Machin ou an. W ap reve? Ou te konn peye bil? Ou te konn peye asirans machin? Ata mortgage nan kay kote w t ap dòmi an, ou pa menm konn konbyen l te peye menm? Kounye a la w ap rele m pou di m yo vòlè machin? Gade, ban m di w yon bagay. Ou wè machin sa w t ap woule anba bounda w la, se mwen k towin li anba bounda w. Ou konprann? Enben cheri, ki kote w ye la? M ap vin, ok, m ap pase lakay ou, m ap vin pran machin nan. Ah, w ap vin lakay mwen? Lakay mwen ki bò? Gade, ou wè kay kote ou te konnen an, m pa la ankò. M move. M move, m kite kay sa, se dekwa pou m pa jwenn avè w, pou w pa met zago devan lakay mwen ankò, devan pòt lakay mwen ankò, paske m pa bezwen w Henry. Mwen fini. M pa bezwen w. Enben cheri, lè w pran machin anba dèyè m nan, se sa sèlman m te rete pou m al chache yon ti travay. M fè jwenn yon travay nan yon ti restoran kounye a la, sa ou pa di m la? Kounye a, kisa? Ou konnen machin isi se nesesite li ye, kòman? Ban m di w, kounye a la se sou de zago w, de pat zago w ou pral fè sèvi w kòm machin. Kòman menm? Ou pou tout. Ou konn yon bagay, al jwenn fanm ou yo. Rete a grizèt ou yo. Ay, fè yo achte machin met anba bounda w, fè yo ba w kote pou dòmi, ay. Kòman bon? Kèt mesye! Li rakwoche sou mwen. M pran wi. Kèt! Oh, kèt! Makomè, makomè pitit, nèg anreta, nèg anreta, nèg anreta. Gon trafik nan lari a, ki yo di trafik oubyen trafik? Trafik nan lari a, sa w gen pou mwen la? M pa konprann. Kouman w konnen w ap rantre la a? Kisa, m vin travay? Ou pa wè ki lè l ye? Bon, m di w sa, makomè. Machin mwen an pàn li nan garaj. Konbyen fwa pou machin ou an pàn li an garaj? Se yon biznis ke m gen la a wi. E chak jou ke w ap rantre la ta wi. Ah konnen Philadelphia konsa bon ah wi. E pil asyèt yo kiyès ki pral lave yo? A pa m la m pral lave yo, m pral bo sa kounya la wi. Ou pa benyen pè di, ou pa benyen pè. Henry kite m di w yon bagay, m gen delivery pou mwen fè. Customer ap rele m, ou pa la, m pa kapab pou kont mwen. Anben ok. Kot asyèt yo, m pral lave yo. Se oo. Ou konn chaje avèk asyèt dèyè a. Ou se de gwo mal wi bon ou konnen se mwen menm ki gen men pou m kapab bay. Pandan se tan m ap di w sa makomè, fò w panse a ban m yon ti rez wi. Pase ou se de bon m la, gade yo fin dechire dwèt mwen wi. Ou konn poukisa m ap gade w konsa? Te janm wè eta w wi. Oh. Pa janm pran tan pou gade w. Ou pa wè eta w. Sa m gen? Atchee! Henry, ou pap jwe a dife wi frè m. Ou konn valè jenn gason ki ta renmen nan plas ou la? Ou konn valè jenn gason Ayiti ou Ozetazini ki ta renmen jwenn chans sa a? Ou jwenn yon jenn fanm, yon bèl chedèv, e pa vre? Ki pran w, ki deside pou l ba w rezidans. Epi se fanm w al pran sou li? Ah, makomè m ap di w li, sa w ap rantre nan bagay ki pa regade w kounye a. Kòman li pa regade m nan? Amanda pa gen prèv, se yon vye kapòt li jwenn nan dèyè machin nan epi tou bagay ki gen dèzane wi. Men sa l te pèdi dèyè machin ou an fè? Ah. Makomè, kite m al lave asyèt yo non. Henry, rezidans lan di pou w genyen l se vre cheri a. Men lè w resi jwenn li an, fò w make sure w ka kenbe l wi. Paske jan w ap pedale la a, ou sou lis pou pèdi l wi. Oh, ou sanble w konn yon bagay makomè. M pa konn anyen non. E chak jou m pale avèk Amanda wi. M ap sipliye l pou ou wi. M ap sipliye l pou l kenbe w la a toujou wi. Bon, Amanda sanble l pa koute w non. Gade nan ki mizè m ye. W ap peye m 7 dola pa è pou m travay la a, yon ekip. Mezanmi. M pa konprann ou. Ayiti m pa t konsa monchè. Ayiti se enjenyè m te ye. Ah. Tout enjenyè. Enben cheri a kite m di w yon bagay, ou wè la nan peyi blan, pa gen sou metye la. Se pimpe w dèyè a, m gen anpil chodyè la, mete gan nan men w, epi al foubi chodyè paske m gen kostomè ki pral vin la, fò m prepare manje a. Ale. Mesye oo. Si yo te di m se konsa Etazini te ye, m te ret Ayiti. W ap konn jòj. Tande non, gwo bonm sa a, sa w ap fè avè l? M bezwen l wi. Men. Gade kras, gade kras, gade kras. A m ta Ayiti yon moun ta pèmèt li pou l ap vin ban m bagay sa pou m ap lave. Poukisa m pa t ret lakay mwen Bondye? Sa m te vin chache Ozetazini Bondye? Ti, gade Ti Jak, Ti Jak! Ti Jak wi! Ti Jak, apa ou wè m kouri frè m, sa k pase? Wi sa m kouri a, yon bagay m ap jere la, sa k pase w la? W ap jere la? Sa m ap jere la, sa k pase w? Bon bagay m te genyen pou m mande w frè m. Pale avè m. Èske w se bon kouzen madanm mwen oubyen m pa konprann? Oh, pitit de sè nou ye frè m. Pitit de sè? Wi. Pou sa m mande w, pou sa m poze w kesyon sa? Poze m kesyon sa. Paske gon jan ou vin lòtbò w ap pale avèk madanm mwen, ou gon jan dous w ap pale avèk madanm mwen ki pa fè m plezi ditou menn. Oh, brother, se pitit de sè nou ye, tout tan e konsa nou ye, depi nou piti se ansanm nou ye wi. Ki pwoblèm ki a sa? Pwoblèm ki a sa pase mwen menm. Ti kounye a yo fout mwen deyò lan kay mwen, gon malandren k al bay tripotay sou mwen, k al bay tout biznis mwen, pa gen lòt moun ki pou fè se ou menm Ti Jak. Èske m konn soti avè w w ap di mwen menm nan? Kisa m konn de ou menm? Sèl bagay m konnen ou marye avèk kouzin mwen, kisa m konnen de ou menm? M pa janm soti avè w non. Ok, Ti Jak, si se pa ou menm, se tout tan w nan telefòn a madanm w ap tchitchi, si se pa ou menm, kiyès? Tout tan m nan telefòn, sa pa vle di tripotay m ap bay sou w, brother. M konn soti avè w, m bay tripotay la, e se mwen ki konn soti al nan klòb, al nan tout kòkòday yo, e si m konn al avè w? Ou gon nèg ki konn mache avè w, pale avèk nèg la. E pa bon zanmi w yo ye? Pou de kiyès w ap pale? Ou gon bon zanmi ou konn soti avè l, tcheke a misye. Pa pale avè m. Pa pale avè m. Di m fin pase patnè m pa kache di w. Pa gen nèg ki pral tonbe sou Granmoun, pa pale avè m de sa. Vren ou sispèk ou konplis kanmenm. Brother, bon m di w. M pa ka al di anyen sou do m pa konn soti avè w. Tande, si w konn yon bagay, di m li. M pa gen anyen m pral di w. Mwen di w tcheke bon zanmi w. Kiyès ki bon zanmi m ankò? Tcheke bon zanmi w. Ki bon zanmi w ap pale? Nèg ou konn ap vire avè l, w al nan bal, w al nan gogo, nèg ou konn ap vire avè l, ou pa janm mennen m nan. Nèg sa a, e avè l pou tcheke. Pa gen anyen pou di m, pa pale avè m de sa. Bon zanmi m, se yon sèl nèg mwen vire avè l, se Jak, se Jan. M pa nan tripotay. Se yon sèl nèg mwen vire ansanm avè l, se Pale avèk bon zanmi w. M pa gen anyen pou m al di w ankò. Pale avèk bon zanmi w, brother. Non. Rete. Pa gen anyen m di w ankò. Zanmi w lan e li pou tcheke. Pase m pa nan tripotay mwen menm. Talè, poko, poko, poko. Panse a sa. Gen moun ki pral tonbe. Panse a sa. Jean Robert se li ki konn avè m vre. Non, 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 Jean Robert. A papa w ap vini. M te di w. W ap vini, w ap konnen l. Kèt! Tèt cho.